Men sa e ou k konnen l tande, e ou k konnen l. Se sa k fè ou. Besties, m tounen ankò. So, bòt sa ki nan men Arab lan, bòt sa yo vann nan 1400 konbyen, prèske nan 1500. Now, bòt sa yo fèt avèk kawotchou. So, m pral montre w, si ou menm ou pa gen 1450, 1500 pou achte yon bòt, konsa ou ka achte sa ki nan men Arab lan. So, vini m montre w ki difrans ki gen avèk pa Arab lan avèk vrè bòt lan. Ok, so, men vrè bòt lan, men kijan l sanble, gade li byen. Ann nou gade pa Arab lan. So now, ou ka wè bò la yo, yon ti jan kwochi, and then li gen kare sa ki devan li. So, si w ap gade vrè bòt lan, li pa gen youn nan sa yo devan li, anplis ankò, men pri bòt. So, lè w ap gade foto sa, ann nou ale, ou ka wè devan kijan l fèt. M pap montre sa tou. Fake. E mwen k Arab la. E mwen k. Se pa pa w lan sa non, ann al chache pa w lan. Men bag ki nan dwèt ou an. Let's go! Ok, so, m pa konprann sa w ap eseye di, w ap eseye montre. So, ou deja di nan kòmansman videyo w lan, bagay ou an fake. So, here you go. Ok, and then, men chèn ki nan kou w lan. Chèn sa ki nan kou w. Ok, li vann 17 dola, guys. Si w vle achte menm chèn nan avèk Arab, al sou Amazon, li 17 dola. Ok, and then, men lòt chèn ou an. So, m pa konn poukisa w ap fè tout bagay sa yo, tout moun ka fè menm. Kote pou m kenbe a la, isit, ki fèt avèk lò e dyaman, mesye. Ok, so, premyèman, glas sa yo, yo pa gen okenn mak, yo pa gen okenn designer. Tout sa ki gen mak, mak lan toujou ekri yon kote nan pwodui an. M pral montre. Ok, sa se anba gode lò dyaman arab lan. Pa gen okenn mak, se jis yon pakèt bann ti bagay ke yo mete ladan li. Ou ka jwenn li sou eBay pou 21 dola si w vle fè menm jan ansanm avèk arab. Pa gen okenn bagay ki chè nan ti vè sa yo, se jis yon pakèt bann ti klou yo mete pou fè yo bèl. Ok, there you go again. Pa gen okenn mak designer bagay sesi sela nan gode sa yo. Se jis yon vè li ye, yo jis fè l bèl, yo ajoute yon pakèt bann fake bling bling ladan. Menm gode sa tou, si w vle w achte li, li vann 18 dola sou Amazon. Yes, yo fè l bèl, but se pa anyen ki designer li ye, 18 dola sou Amazon. Oubyen, al nan Walmart, w ap jwenn yo pou 18 dola.